Ey, ban m di w. Lè w rive nan store a, m te tou tcheke yon ti pantalon jeans pou mwen, ou pa pran l? Ki store sa? Nan G&M store, lè w t al anlè a avan. E pa store m tande yo di k ap vann chè a? Chè? Grimas. Ki store w di? G&M store, anlè a Jivena, wi. Kanapevè a, wi? Ah, wi. Yo pa vann chè. Non, te ka achte yon ti kou bagay, ti top yo. Men sa m ap fè, m ap achte yon ti soutyen pou ou, epi yon tanga, mwen. Kisa m ta achte? Non, ou mèt pale tenten, m wè ki plan w gen pou mwen. Ki plan m gen pou ou? Ki bagay tanga w ap vin pale, w ap di soutyen? Sa w fout ye? Sa w fout ye? Gade, m ap jwe tanbou bò machwè w. Bay non. Konnen m pa nan rans. Non, m yon ti fanm pou m jere weekend mwen la, m pa ka ret konsa. Bon, ou menm, Jijè, m ta gen sè m li renmen avè w, m konnen m tou touye l. Poukisa w ta touye l la? Gade. Ti grenn sa. Ah, sa resan. Non, sa, non sèlman resan, sa e mwen. E l byen abiye tou, wi. Kèt, ou gen yon ti jip sou li, baz. Ti jip sa yo pa met ak kilòt, non. Li pa kilòt sou li la. Sa ti jip la pa fè? Li pa met ak kilòt, non. Ti Jijè. Li pa kilòt, non, men. Kòman li pa kilòt? Li pa kilòt, Jimmy. Sa k fè w wè li pa kilòt? Sa e ti jip sa yo pa met ak kilòt. Manti, papa. Li pa kilòt. Fout tou l met. Li pa kilòt. Li pa gen kilòt. Li pa kilòt. Kòman l fè pa gen kilòt la? Bon, li pa avè, paske jip sa yo pa met avè l. Anmwe, jan m wè l ap mache a, li genlè met on penk. Non, monchè, li pa kilòt. Li gen kilòt, frè. Li pa gen kilòt. Li pa gen kilòt. Li pa gen kilòt. Li gen kilòt. Li gen kilòt. Li gen kilòt. Kalme w. Nou pral mande l. Mwen pral mande l. Non, bon, fò w ale avè m, monchè. Fò w ale avè m. M ap parye lajan. M ap parye 50 dola avè w. Li pa kilòt. Men ok, m parye 50 dola avè w, li a kilòt. Ou pa met 50 dola w la sou sa? Ah, men li pa toujou li menm. E, Babi! Babi, Babi! Ah, m prese, sa w gen? Non, mèt tann li, mèt tann li. Nou pa konn kenbe moun konsa, non. E, silvouplè, nou wè w ap pase la. E, ou pa bezwen pè nou, non. Pale, m ap tande w. E, yon bagay n ap mande w, wi. San pwoblèm, san kache, a tout sanfwa nou vin mande w. M di misye, ou pa avè, li di w avè. M di li ou pa avè, li di w avè. Ou genyen. Ou pa genyen. Ou genyen. Ou pa genyen. Ou genyen. Ou pa genyen. Li genyen. Ou pa genyen. Li genyen. Sa k gen la? Nou kanpe m sou wout mwen, si nou gon bagay n ap di m, di m li pou m deplase la. Anben m di l ou genyen. Sa l ye la? Èske w pa genyen? Kisa? Relax, mande l. Ou gen kran pou sa, nèg Okay. Èske w gen kilòt? Kòman si m gen kilòt la sou moun, ou fout kanpe m sou wout mwen konsa ansanm avè m? Pa fout betize w ansanm avè m tande. Men sa m t ap di w la wi, men m di w moun nan pa gen kilòt ou pa vle kwè m. Oh! Alon kalòt w achte. Ban m lajan m non. Yo, ban m kòb mwen tande men. Ki kòb w la?